Ou atis, e pa poutèt ou atis pou panse ou gen lese pase pou w ap pot zam ilegal. Se sa anpil nèg pa konprann. Ou wè jan Ayiti ye la? Jan Ayiti ye aktyèlman la, si se pou bandi yon nèg te mèt mache san zam, lè sa vi w plis an sekirite ke lè w met zam sou ou. Jan Ayiti ye la, si yon nèg ou pa ka mache ak machin blende w, epi w gen gwo galil ou sou do w, ou panse w pral fè fas a bandi, ou gen ti 9 milimèt nan men w, o wi, ou pral fè, ou pral nan atak a bandi, piyay ou bay. Mache a de men w, mache a plim ou. Pa menm mache a kouto sou ou. Kisa bandi yo genyen kounya? Bandi yo gon pakèt ti sòlda 8 an, 9 an, 10 an. Bandi yo plen ti sòlda 16 an, 17 an, 18 an, 20 an. Ti sòlda sa yo se chen cho yo ye. Se mò pou yo fè pou yo grade, pou yo pran grad. Pou yo grave echlon, se mò pou yo fè. Pou yo grave echlon, se riske pou yo riske. Swa yo sòti y al fè kidnaping, oubyen yo sòti y al fè brakaj, epi pou yo antre a lajan. Se sa ki grad yo, se la yo pran grad yo menm. Ou wè ti mesye sa yo? Tèt cho yo ye nèt. Li te mèt te bòs yo ki te voye y al chèche w. Pa fè yo konfyans. Sa yo vin di bòs la se sa l ye. Ou panse bòs la ap touye w pou ou, ou itil bòs la pase yo? Ou itil pase yo? Jèn ti gason sa ki rele Asap la. Mwen m konn wè l, mwen m wè l tankou yon moun fou. Pase mwen chak m wè l e fimen m konn wè l ap fimen, l ap pale yon jan vire. Men, kòm se atis li ye, atis se atis. An Ayiti depi yon nèg chante se atis ou ye. Si baz 257, lè m ap denonse baz 257, lapolis te fè yon arimaj nan baz 257 anndan mòn Laza, katouch mare, Asap te ka gentan mouri depi nan mòn Laza. Paske li toujou a peti chèf, li toujou avèk, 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 avèk gang 257 yo anlè. Li te ka tonbe wi. Si dcpj te pran baz 257 a sa juste valeur l, gon arimaj ki fèt, katouch mare, li te ka tonbe depi wi nan baz 257 wi. Baz 257 se yon baz gang li ye. E lè li toujou la ap fimen bòz a nèg yo, toujou ap fimen kokayin a nèg yo, krak a nèg yo. Ebyen, se poutèt sa lè w wè w ap denonse, ou anpil moun rayi w. Yo pa janm konn si denonsiyasyon an bon pou tout moun. Konbyen moun ki sonje lè m ap, lè m ap, lè, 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 lè ke m ap denonse polisye k rele Baby a sou BBJ Entènasyonal? Nou bliye Baby a lè m ap denonse Baby a? Nou bliye lè m ap denonse Baby la nan BBJ Entènasyonal? Baby sa Gary Bodeau konn bay lajan pou al gate sant vòt si sant vòt pou li a. Nou bliye. Nou bliye baby sa o nivo de BBJ entènasyonal. Mwen denonse nèg sa ki gen otèl menm kot a chèf gang yo e nèg chen mechan yo. Nou bliye m denonse chèf gang sa ki rele Baby a. Kòman w fè yon nèg nan lapolis pou l gen tout pouvwa sa, pou l gen otèl menm kote, menm kote ak gang lè w ap antre nan Site Solèy? Y arete l, yo lage l. Paske se menm yo menm nan, paske se li gen gwo bra politik dèyè l. Se nèg ki fè misyon. Menm pou patnè sa ke Profane Victor te met pil fè yo lakay li. M vin sou BBJ Entènasyonal deja, m moutre nou Patnè ki gen lòt dlo ki, e pa dlo Swaliz la non, li gon dlo, li gon dlo espesyal li vann, e li k vann tout sat nèt dlo, e li k vann tout nèg Site Solèy yo dlo. Lontan, lè Martine Moïse, Jovenel Moïse ap bay kado nan mwa desanm, e lakay li yo konn stoke anba, yo konn stoke tout jwèt yo lè yo pran yo nan bato, se lakay li. Pin, kòman misye rele ankò, mesye? Plizyè fwa m denonse misye la, misye konn menm konn voye moun li joure m wi. Èske w konprann? Baby sa konn ap travay pou misye. Asasinen pou misye. Enben, jounen jodi a, medam, mesye, kiyès k al dèyè Asap la pou vin jwe pou li nan otèl li, nan klèb li? Se Baby a wi. Kisa Baby a ye? Polisye wi. Denonse sou BBJ an 2020. Denonse sou BBJ an 2021. Denonse sou BBJ an 2022. E m pa menm kwè 2023 a m pa t denonse misye. Kounye a w te konn ki deal li a nèg chen mechan yo? Èske w konn ki deal li a lòt gang yo ki okipe espas la ki fè ke yo fann tèt ti mesye sa yo? E ti patnè sa son moun fou li ye? Se nèg li se nèg ki toujou gen zam ilegal sou li. Toutan moun ap rele m, toutan moun ap rele m pou di m e patnè sa avèk lòt ti patnè ki toujou ap met valiz nan do, valiz nèg sa yo chaje zam. Toutan. Toutan! On katò shit, on G shit, on katò shit. Di m mò valiz nèg sa yo pa janm pa gen zam. E pa dcpj ki bay nèg yo aksè. Nèg yo pa al fè balistik. E pa chèf de la polis ki siyen otorizasyon pou nèg yo gen zam nan. E nèg yo pa al fè balistik. Hein? Nèg yo gen zam, kot yo jwenn li? Men non. Nèg yo pran tandans sa a, e kòmsi yo fè pòz bagay ameriken yo. Depi nèg e rap w ap chante, fò w gen zam ilegal, fò w fè pòz gangster. Men nèg yo pa konprann anyen. Jounen jodi a, e pa 2 moun ni 3 moun ki pèmèt ti jèn sa a mouri k rele Asap la. Li rele Baby. Kounye a, si lapolis t arete Baby a lè m t ap denonse l la, yo mete l yon kote anndan dcpj, ti jèn sa t ap la toujou. Si yo t arete Baby, epòk lè m ap denonse l yo, yo te mete l penitansye nasyonal, ti jèn sa t ap la toujou. Paske w pa ka gon polisye pou w wè l gen klèb, pou w wè l genyen otèl, menm kote avèk gang yo nan antre Site Solèy, pa lwen ti ougan, epi pou kite nèg sa a nan lapolis la l ap fonksyone. Non, yo bezwen l pou yo regle afè pa yo. Paske se gang li ye, y ap bezwen l pou yo fè vye, pou l fè vye aksyon pou yo nan lapolis la. Se sa k fè yo pa revoke l, se sa k fè yo pa arete l, e se sa k fè yo pa voye l nan prizon. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete. Se te Opino avèk Oswaliz ou Osoliz Profane Victor te gen. E li ki te vann palman. Ok? E li ki te vann palman. Men Opino sa, sa nèg sa, biznis nèg sa fè a Jovenel avèk madan Jovenel. Madan Jovenel, Jovenel konn deplase al anba menm nan biznis misye. Vin gade bagay yo, yo antre sot aletranje, yo stoke. Epi pou y al voye nan baz gang yo pou bay timoun nan mwa de.